Yon ti peyi mezanmi Ayiti gad kijan map enjoy, enjoy. Wè, e vwala nou nan Milo, Milo palè San Sousi, nou nan pye estati wa batisè a, Henri Christophe nan nò peyi Dayiti, nou nan lakou palè San Sousi. Nou te fon vizit ke nou pat menm espere, men kanmenm nou te la pou nou te kapab fon vizite palè San Sousi. Se te yon vizit gide, paske nou te genyen mesye Jean Jacques avè nou, e la manadjè Billy ki pa janm lage m, nou te la pou nou te kapab fon vizite kèk kote nan peyi nou pou nou wè kòman peyi nou li vrèman bèl. La se legliz la, epi nan yon fens anpil anpil revandikasyon, ayayay nou bouke, yon pakèt revandikasyon ke moun Milo ap fè pase, legliz la se pou nou, fòk nou leve kanpe, e paske legliz sa ki boule. Nou pral gen kèk ti eksplikasyon avèk gid nou ki te ansanm avè nou, mesye Jean Jacques. Ebyen, nou menm, nou pa te kontante nou de bèl espas la, men nou te di ann gade sa ke moun yo te vle fè pase. Tankou la, yo pwotestan, vodouyizan, ann met ansanm pou nou sove Milo, ou konprann? La, moun yo di yo p ap make pa sou plas ankò, yo pale de ISPAM, yo pale de òganizasyon ki responsab sit touristik ki genyen nan zòn Milo nan peyi Dayiti. Ebyen, jan ke n ap gade la, nou wè pil revandikasyon, sitou pou legliz la ki boule a. Antouka, nou wè l, nou wè jan tout bagay ye nan espas la, de plan, yo pale de Christophe, la, toujou se jan plan fèt la, n ap gade bout ki won an, se espas legliz la, jan ke l te fèt, li bèl, epi sa se abitasyon an ke yo dechifre, e yo montre w tout kòman tèl kote te ye, tèl kote ye, tèl kote, men tèl kote kòman li reprezante. La se toujou legliz katolik la, an di katedral Milo, e ke se la wa li menm li te legliz la. N ap gade lakou a la, e Top 20 pa yon gid pou eksplike sa, nou pa tèlman an mezi, men nou gen gid Jean Jacques, li menm ki te ansanm avè nou, ki pral eksplike nou pi plis sou palè San Sousi. Men nou menm, nou te la. Waw, se vrèman bèl. Antouka, nou konnen l deja, Top 20 Info News, se je ak zòrèy ou. Ou kapab ede nou pataje, abòne, like, epi kite yon kòmantè pou nou, pou nou ka wè kòman travay la rive sou ou e kòman pou nou travay pi plis. Antouka, nou di w mèsi paske w pran pasyans pou gade videyo nou yo nan tout entegralite w. La, n ap fè w viv Palè San Sousi ki nan komin Milo, nan depatman Nò peyi Dayiti. Ou konnen l deja, Top 20, se nou tout kote, nou pa lakay nou senpleman. Mèsi pou videyo sila ou gade a.